Bonjou, bonswa. Non pa m se Bèbèt. M vin avèk yon emisyon pou nou chak dimanch a 10 è nan lè sa. M gon, jodi a nou konn se fèt dè pè ye, bòn fèt a tout papa yo. Happy Father's Day. M pral kòmanse pa son ti mizik pou nou. M pral ban nou tan pou nou ka monte live lan. Anvan m kòmanse, anvan m ka di nou kijan live lan pral domine. N ap jwe yon ti mizik papa, nou konn jodi a se fèt dè pè ye, paske gen anpil papa. Se pa tout papa ki menm jan, gen papa ki bon, gen papa ki pa bon. Sa vle di, mwen papa pa m nan se yon bon papa li ye. M di tout papa, Happy Father's Day a tout papa. Tout papa ayisyen k ap tande m, Happy Father's Day. Happy Father's Day. M gon vizitè la, m gon papa, yon papa ki te fè sakrifis pou pitit li. Menm jan ansanm avèk papa pa m, m pral esplike nou ki sakrifis papa pa m fè pou mwen. M vle pou nou monte live lan, pou nou ka tande sakrifis papa a fè pou pitit li. Gwo sakrifis. Ebyen, n ap kontinye. Si w ap vini, ah, papa, papa, pouki w pa pale avè mwen? Poukisa nou pa reponn, papa? Non, papa. Ah, papa. Pouki w pa pale avè mwen? E Jackie kòmanse la. M live. Pataje live la. Konsyans pou sa ki pa bon. Konsyans pou sa pa. Pataje, pataje. Konsyans. M di tout papa yo bòn fèt dè pè. Happy Father's Day. Today se yon big, yon gwo jou pou jodi an ye. Gwo jou, se jou fèt papa yo. Menm jan lè fèt dè mè, nou fè gwo dyoz, nou fè anpil bagay. Papa trè enpòtan nan vi tout moun. Si yon moun pa gen papa, ou pa ka fèt. Fò gen papa pou fèt. Pa gen moun ki fèt san papa. Se sèl moun ki te fèt san papa, se sèl Jezi Kri. Fò nou onore papa yo jodi a. M ap onore tout papa. Tout papa nèt. Papa ki rich, papa ki pòv, papa ki pa genyen. Tout papa, bòn fèt dè pè. Happy Father's Day. Pataje live la, m ap fè yon ti move ankò. Pataje, pataje, e m ap retounen sou nou. Hey Jimmy, how you doing? Premye bonswa, Noël. Premye papa ki monte a. Premye papa. Papa, di m konbyen timoun ou genyen. Menm si w gen yon sèl, m gon sipriz pou premye papa. Kit papa Ayiti, kit li Chili, kit papa se isi. Bon, se papa Ayiti menm, sa li sipriz la pi gwo. Paske m konnen jan peyi an ye, m konnen jan tout bagay yo pa bon an Ayiti. Premye papa ki monte a, just di m konbyen timoun ou genyen. Epi, m gon sipriz pou premye papa a. M gon bèl sipriz. E pa nenpòt ti sipriz jwèt, yon sipriz pou papa. Pou papa l fete pou jou a. Share live la pou mwen. Mèsi tout moun ki sou live la. Mèsi Petit, mèsi Youli, mèsi Norel. Share pou mwen, share pou mwen. Nenpòt papa ki monte sou live la kounye a la, premye papa, m gon sipriz pou ou. Best NST Fest di konsa, li gon sipriz, li gen yon sipriz l ap bay, li bezwen papa k Ayiti menm. Lajan Best NST an menm, lòt nivo nèt, sa vle di yon papa k Ayiti. Monte sou paj la, ban m nimewo w, ban m nimewo kote m ka jwenn ou. Best NST ap di premye papa ki monte sou live la, li gon sipriz, yon gwo sipriz. Sipriz la pi gwo pase sipriz pa m nan. Ok, m gon vizitè pou nou. M gon vizitè pou nou. M pral esplike nou vizitè a. Vizitè a ap di ki kote l ye. Vizitè a se yon jèn papa. Yon jèn atis. Yon bon papa, yon bon sitwayen, yon bon ayisyen. M pral prezante nou vizitè a, vizitè a ap di ki kote l ye, mwen menm m p ap di, sa se pa dwa pa m pou m di kot vizitè a ye, se vizitè a ki pral di ki kote l ye. Yon bann pawòl pral pale, yon bann koze pral pale. Ok? E James, ou la? Ya, mwen la. Ok. Ok. Ki kote w ap viv, ki kote w ap viv la kounye a la? Bon, m ap viv Ayiti. E tou dabò, m ap salye tout bèl fanatik La Belle Capoise. E answit, ann di, m ap di mèsi dèske nou envite m nan ti koze avèk Bèbèt. Donk, se vrèman yon plezi pou mwen. Mwen menm, mwen se James, James Pierre, byen si, men se rarman ke m itilize non sa. Alò, yo konnen m plito sou yon non ki plizoumwen komèsyal, se m rele James Mapou. Alò, m gen yon biznis ki rele Mapou, ki se Marketing and Publicity. Donk, se ladann aktyèlman ke m ap evolye. E malgre ke m konnen talè la ou pral poze m de lòt kesyon sou kisa m fè nan lavi kòm metye. Men, se, alò, se James Mapou. Nou ka wè sou live la la, n ap wè se James Mapou ke se konsa m rele kounye a. Bon, depi nou tande Mapou, nou konnen se bòkò li ye. Mapou siyifi bòkò, e pa vre, James? Non. Mapou se yon biznis, se yon sig, se marketing and publicity. Ok, donk, sa vle di se yon biznis ki fè pwodiksyon videyo, pwodiksyon film, pwodiksyon dokimantè, se prèske se nan domèn sa yo. Alò, se art vizyèl ke m fè. Donk, se Mapu, se M-A-P-U, men nou pwononse l Mapou. Souvan toujou, e anpil moun toujou ap mande m, poukisa se Mapou di ou pa di Mapu? M di li pi komèsyal lè w di Mapou, paske tout moun gen referans Ayiti. Depi w di Mapou, Mapou se yon gwo pye bwa. Yon gwo pye bwa. E m ap raple, Mapou se yon gwo pye bwa nan peyi a. Paske pye Mapou sa yo, se te pye Mapou ki ranmase dlo pou charye desann nan sous. Alò, se ra bò isit ke anpil moun gen konn enpòtans pye Mapou, paske pye Mapou yo, yo enpòtan anpil pou peyi a, byen ke nan epòk Duvalier, nou te pèdi anpil nan pye Mapou sa yo, paske yo te koupe yo, di se dyab ki ladan yo. Bon, se vrèman yon pwoblèm d'inyorans, èske w wè sa m di w la, oubyen petèt tou yon pwoblèm d'infliyans tou, ki fè ke moun yo, yo te koupe pye bwa yo akoz ke yo te panse se dyab ki ladan yo. Alò ke pye Mapou sa yo, yo. vrèman enpòtan pou peyi a, paske yo kenbe fon nan anpil nan zafè kesyon dlo. E san dlo, pa gen lavi. Oh, James, m wè kominikasyon ti jan pawòl la, on ti jan ap koupe bout pa bout. Ou konnen kominikasyon Ayiti an pa tèlman bon. Se sa ki fè ou wè l ap koupe bout pa bout, paske James Pierre, James se Ayiti l ap viv. L ap viv ann Ayiti. Se yon jèn etidyan, yon jèn papa, yon jèn atis. Sa vle di m vin ansanm avèk jèn ann Ayiti. Mwen menm se sa m ap fè, m ap chèche jèn ann Ayiti pou m ka vin ansanm avè l nan emisyon an. M pran moun ki deja, ki tout moun deja konnen, mwen menm m ap chèche moun moun poko konnen. Si nou konnen moun moun poko konnen, de atis, nou ka rele m, nou ka ekri m, nou ka prezante m yo, kounye a la mwen m ap fè emisyon ansanm avè yo. Mwen menm, emisyon sa m vle fè a, m vle fè emisyon moun moun yo pa konnen. Moun moun pa konnen, menm jan ansanm avèk gwo atis Arly Larivière, tout moun deja konnen, yo deja fè tèt a yo deja. Mwen menm m bezwen moun moun pa konnen. Pou m ka, paske gen bann atis deyò a. Gen bann bon ayisyen, bon atis, moun ki konn chante, moun ki konn fè desen, tout kalite atis, gen bon bagay deyò a, but moun pa konnen yo. Mwen m ta renmen jwenn moun sa yo. Si se Ayiti pou m desann pou m jwenn yo, wè mwen menm se depòte yo te depòte m, paske m gen 20 tan la, depi m vin isi m pa janm al Ayiti. Mwen menm se depòte yo te depòte m, Ayisyen, Ayiti, gouvènman Ayiti depòte m, yo voye m Etazini. Ou konn wè se Etazini ki konn depòte moun, mwen menm se yon depòtasyon, depòte m ye. Pase Ayisyen depòte m, yo voye m isi, depi m vini isi m pa janm tounen bak Ayiti. M ta renmen, m vle tounen, depi m ka jwenn yon mwayen pou m tounen, pou m ka ede moun, m ap retounen. M p ap pè, m p ap pè kidnaping, m p ap pè anyen, depi m ka, m renmen ede moun. Depi m ka ede, tout jan m ka ede moun, m ap ede, m ap oblije mare je m, m desann anba, menm si kidnaping, menm si lavi chè, jan l te ka ye, m ap desann pou m ka ede moun. M bezwen des atis, m bezwen moun ki konnen de moun, tankou de atis, moun ki konn, timoun ki konn chante, moun ki konn fè desen, tout sa moun ka fè. Se sa m ap try pou m mete, pou m vini ansanm avèk li nan emisyon an pou m ka ede moun. Ok, James? M pral kòmanse poze w kesyon paske w konnen emisyon an p ap ka rete twò long paske fò l fini a 7 è, men gentan 6 è edmi. Ok, kòm m te di yon jèn papa, èske w gen pitit? Oh wi, byen si. M gen yon gason ki pral gen 9 an, 27 jiyè. Oh, ou gon sèl gason? On sèl. Ok, m byen kontan. Monchè, e kote ou a, èske ou ansanm avè manman timoun nan, oubyen èske timoun nan nan men w oubyen nan men manman w? Manman l? I'm sorry. E aktyèlman, pitit la li nan men mwen. Men mwen menm avèk manman l, nou divòse. Bon, se byen malere, men kanmenm, nou toujou okipe pitit nou. Li, dèfwa l nan men l, dèfwa l nan men m. Ok, m byen kontan. Pase nou, mwen di se yon atis ou ye. M bezwen konnen si se yon atis chante, ki jan de atis ou ye? Ok. Mwen rantre École Nationale des Arts nan art plastique. Art plastique se yon domèn kote ke ou ka aprann desen, penti, eskilti, seramik, potri, e yon kantite lòt travay ankò nan zafè kesyon atizay. Men, aprè École Nationale des Arts an 2006, mwen vwayaje, m al kontinye pèfòme m nan de lòt domèn, sitou nan kesyon videyografi, nan kesyon pwojeksyon, nan kesyon dekorasyon. Donk, se sa k fè, aktyèlman, m nan yon nivo ki pi wo, ok, paske art plastik anndan art vizyèl. Donk, aktyèlman, m ka di ke mwen se yon pwodiktè paske m fè yon kantite travay nan zafè kesyon pwodiksyon, m pwodui de dokimantè, m pwodui de videyo pou mizik, m pwodui de emisyon, m pwodui de, ann di de repòtaj, m travay nan plizyè estasyon televizyon deja, pou m pa site yo, paske se pa obligasyon. Donk, sa fè de mwen aktyèlman yon touchatou nan zafè kesyon art vizyèl. Sa vle di, m an menm tan nan kesyon pwodiksyon asiste pa òdinatè oubyen pa de materyèl tankou fotografi, tankou de lòt bagay tankou aranjman senik e ot. An menm tan tou, nan kesyon fè tablo, nan kesyon fè desen, m bay de kou de desen tou, e an menm tan, m pèmèt tou de jèn pran de fòmasyon nan kesyon ar. Oh, e ou fè yon pakèt, ou fè yon gwo djòb, ou fè yon gwo djòb la an Ayiti. Bon, m tèlman pase nan de biwo, li vin fè ke m oblije fè pwòp enstitisyon pa m, paske m santi ke m pa toje ase nan sa e la nan de enstitisyon, bay sèvis a popilasyon an, byen si. An menm tan tou, antan k atis, m vwayaje anpil, m ale nan plizyè kontinan. Pou m site kèk, tankou m al an Afrik, m ale an Ewòp, m ale Ozetazini. Donk, m vrèman se yon atis ki reprezante peyi a ni anndan ni deyò. Donk, m fè de ekspozisyon deyò peyi a, ni anndan peyi a. Men an menm tan tou, mwen travay pou peyi a. Dabò, nan yon premye peryòd, lè m te ENARTS, École Nationale des Arts, nou te fè yon gwoup ki rele Grenn Pwomennen. Nou te vin konprann ke te genyen yon enterè pou nou te kapab pataje yon pati nan sa m te resevwa. Poukisa m di yon pati nan sa m te resevwa? Se paske m pase lekòl nasyonal. Sot lekòl nasyonal, m al nan lise. Soti nan lise, m ale nan yon lekòl ar ki sou titèl ministè de la kilti. Sa vle di, nou te vin konprann ke pi fò nan nou, se Leta ki peye fòmasyon nou. Ok? Donk, piske nou santi ke se Leta ki peye fòmasyon, e kot Leta jwenn kòb la, se nan taks malere ak malerèz li pran pou l peye pwofesè sa yo. Donk, nou te vin patisipe nan ofri de jèn ki andeyò, oubyen alò, permettez-moi de, ban m korije sa, paske pa gen moun ki andeyò vre. Donk, sa vle di moun ki an pwovens, moun ki rekile nan kapital la, ki pa jwenn fòmasyon ke mwen menm mwen resevwa. Donk, n ale byen lwen, n al ofri yo sa nou konnen. Sa vle di, n al aprann yo fè penti, aprann yo fè desen, aprann yo bat tanbou, aprann yo ekri tèks, powèm e ot. Donk sa, se yonn nan bagay ke m ka di ke m travay anpil nan sa pou ede de jèn. Donk, aprè sa, m vin antre nan de biwo, m al travay, men la a kounye a, m prefere pito chita lakay mwen, m resevwa de kòmand nan men de enstitisyon ki travay nan zafè kesyon pwodiksyon. Epi m resevwa de kachè pou sa. Donk se sa. An gwo. Oh, sa vle di ou fè, sa vle di wè Leta ayisyen, moun yo konn ap di Leta ayisyen pa fè, Leta ayisyen fè, yo, men si, menm si, ou konn peyi a tèlman gen pwoblèm. Ti sa yo fè a, ou p ap ka wè, men yo fè bon ti bagay kanmenm. Sa vle di lè moun yo ap pale, moun yo toujou ap di Leta pa fè anyen, Leta pa fè anyen, sa vle di Leta ayisyen fè. Menm si li pa fè tankou Etazini. Alò, lè y ap pale de Leta, an gwo, yo, an grosso modo, yo wè plis se gouvèneman. Èske w wè sa m di w la? Men, an gwo, konsèp Leta a pli konplèks ke sa. E byen ke an Ayiti, nou gen yon defòmasyon ke nou fè de mo Leta a, nou asosye Leta a gouvèneman an sèlman. Alò ke Leta se nou, se lansanm de sitwayen ki anndan yon teritwa. Donk, sa a, li vin fè ke lè yon moun ap pale bò isit, yo di Leta pa fè anyen, yo di, y ap pale de yon gouvèneman, y ap pale, yo sible yon gwoup de moun byen detèmine. Ok? Men pa de enstitisyon a pwoprèman pale. Donk, m panse se sa, anfèt. Ah, ok, m byen kontan, m byen kontan ou klarifye sa. M kontan anpil. Bon, kesyon m pral poze w ankò, Jimmy. Pase mwen menm, maten an m leve, sa m tande m pa ka pale. Kòman peyi Dayiti ye, kòm se ou menm k ap viv la, w ap, kounye a la se la ou ye kounye a la, ou sot nan lari kounye a. Kijan peyi an ye? Pase m tande yo di Babekyou, m kwè yo rele l, Babekyou, swa yo kraze kay, yo boule kay Babekyou. Men bagay sa yo pa bon. Babekyou se yon sitwayen ye tankou se tout sitwayen. Poukisa nou bezwen fè sa? Poukisa yo bezwen fè sa? Esplike m pi byen kòman Ayiti ye, kòman Ayiti ap dewoule, kòman bagay yo ye. Paske menm si fèt dè pè ap fete, fò m konnen kòman bagay yo ye. Bon, mwen m ka di, antanke sitwayen, antanke moun k ap viv anndan peyi a, e ki sèmante se Ayiti se espas pou m kontinye viv, pou m kontinye travay, menm si m ka al wè madanm mwen ki aletranje, èske sa m di w la, menm si m ka al fè yon ti tan deyò, men m ap toujou retounen lakay mwen paske m konnen m gen yon kantite travay pou m fè ankò pou peyi a, paske m bezwen wè pitit mwen, pitit pitit mwen, konprann ke Ayiti se yon kote moun ka viv, e se yon kote moun dwe viv. Donk, m p ap twò rantre nan detay sou zafè sitiyasyon politik peyi a, sosyo-politik peyi a. Men pa kont, m kapab fè yon pase men. M ka di, jounen jodi a, yon sitwayen k ap viv nan peyi a, se yon sitwayen ki pa genyen yon sètitid ke si l soti deyò lakay li oubyen si l anndan lakay li, ke l ka pase jounen an, ann di, vivan. Paske li konfwonte jou e nwi a de difikilte, m ka di si w anndan lakay ou, konfwonte a de difikilte, tankou pa egzanp, ou pa gen kouran, ou nan fènwa, pa egzanp. Oubyen, ou anndan lakay ou, ou ensèten, ou pa konn kilè pòt ou ap pete, epi yon lòt sitwayen, konprann mwen, yon lòt sitwayen debake, epi li di w, bon, ba l tout sa w genyen, epi li kenbe madanm ou, pitit ou oubyen yon pwòch ou ki nan kay la, li fè w, li vyole yo, li tiye yo oubyen li tiye w tou. Donk sa vle di, ou, se prèske yon moun se 24 è esperans de vi yon Ayisyen ye. Donk mwen menm m ka di sa konsa. Donk lè w sòti deyò pa egzanp, w ap gade vizaj moun yo ap kwaze yo nan lari, ou gen enpresyon menm si w ta salye yon Ayisyen, li p ap gen tan pou l reponn ou. Li p ap gen tan pou l reponn ou paske deyò l soti a, se tankou se yon rat ki sot deyò l al chèche yon bagay pou l antre nan yon tou ankò pou l al sere. Donk, se vrèman avèk, kòman m ta di sa, yon bagay, de bagay, de pawòl imaje ke m oblije pale de peyi a pou m pa fè de, pou m pa lonje dwèt ni pou m pa fè de patikilye. Donk, se pou di w ke esperans lavi yon Ayisyen, se vrèman yon bagay ki ensèten. Paske dèfwa yon moun konn di 24 è, ou gen dwa pa menm pase bout jounen an. Donk, ou konprann? Donk, se sa, anfèt. Oh, ok. M tande bagay Ayiti a. Yon bagay, bon, mwen bagay kidnapping nan, se yon bagay ki fè m mal. On lè mwen ansanm avèk yon zanmi m, n ap fè yon konvèsasyon. M tande yon bis k ap soti, zanmi m nan rete nan Tit Rivyè de Nip. Kounye a la gen yon bis k ap soti. M tande pandan bis la ap soti, yo rete moun yo, yo kòmanse vyole moun nan bis la. Jèn timoun, mwen menm avè zanmi m nan, m di zanmi m nan konsa ke mwen menm, si m te nan bis la, m pa t ap kite vagabon vyole m. Mwen menm, zanmi m nan di, an Betty ou ta prefere mouri pou yon ti vyole? Li di, bon, lè w mouri, bagay la ap wè atè a. M di, mèt rete atè a, sa li m p ap kite vagabon monte sou mwen menm. Sa vle di, chak lè w tande yon bagay ap pale nan peyi, bagay sa se yon pwoblèm li ye. Fò Jovenel, mwen se, pwoblèm sa m gen ansanm avèk Jovenel, si Jovenel konnen li pa t pare, li pa t gen kapasite pou li te prezidan, li pa t sipoze prezidan. Lè w prezidan, fò w gen kapasite. Fò w konnen kisa yon prezidan ye pou w ka prezidan. Ou pa ka just monte paske se pou lajan, paske w konnen ou pral fè kòb, ou pral fè non, moun pral konnen ke w prezidan, ou monte prezidan, ou pa menm ka dirije yon peyi. Fò w ka dirije yon peyi. Jovenel pa menm ka dirije anndan kay li, epi ou wè eta peyi an tounen. Bon, mwen menm, se nan zafè kesyon valè nou ka pèdi nan peyi a. E m pral di sa la, e m pral egzòte tout papa k ap viv ni nan peyi a, ni deyò peyi a. Ou wè lè ou gon pitit gason, oubyen ou gon pitit fi, li toujou gon fyète pou l pale de papa l. Men, tout dirijan ayisyen yo, pifò ladan yo se de papa yo ye. E lè w gon timoun k ap grandi, demen se yon papa l pral ye. Ok? Se yon manman l pral ye. Men mentnan kounye a, valè pou pale de moun nan, pou di kiyès li ye a, se yon ranmasay eksperyans ki soti de sosyete a, de kòman w reyaji, de kijan w aji. Men mentnan kounye a, lè m ap pale antanke papa, pou m ap fyè pou papa m, pou m ap pale de papa m, fò m sèten tou ke papa m, èske w wè sa m di w la, se pou moun ki, lè l pase nan katye a, li ap pale de li tankou se yon vye moun, yon vòlè, yon mantè, yon raketè, yon, kòman ta di sa, yon moun ke w pa ka menm bay lanmen oubyen gade nan je. Donk, sa yo se de bagay ki ta dwe revòlte yon jèn, èske w wè sa m di w la, ki gon papa. Ok? Ki gon papa. Epi, papa sa, pou l ba l manje, se de ponyèt lòt moun l ap koupe. Oubyen, se move zafè l ap fè pou l bay. Mwen menm, mwen, pèsonèlman, si mwen ta gen yon konsèy pou m ta bay yon jèn jodi a, se di l, si w konn papa w nan move zafè, chèche yon frè, chèche yon tonton, ok, pou bay responsab tèt ou. Paske demen, se ou menm, ok, ki pral di, èske jounen jodi a, m klè, ok, ke m fyè pou m di ke m gon papa. Paske lè w konnen ke se vre, yo souvan di, oh wi, se de sakrifis papa a fè pou l bay pou l okipe pitit li. Donk, Jovenel ki fè de sakrifis pou l okipe pitit li. Li vòlè lajan Petro Caribe a, nou pran pa egzanp, pou l okipe pitit li. Hein? Li voye yo aletranje, li menm, pa nou yo bò isit. E Martelly, se son papa li ye tou, anfèt. Men ki jan de papa sa yo ye? Se de papa k ap kase ponyèt lòt moun pou okipe pitit pa yo, m pa konprann. Mwen menm bezwen konprann. Donk, an gwo, se pou di ke mwen, m pa ka, bon, aktyèlman, m pa ka pale de papa pa m. Poukisa? Paske menm rekonèt m pa rekonèt. Èske w wè? Donk, dèfwa, gen de papa ki vin prèske manman an menm tan. E, m ap di sa, gen anpil moun ki pa rekonèt zafè fèt papa a bò isit. Ok? Ki di ke, a, monchè, ki bagay, ki vakabon. Donk, se yon fèt ki devalorize, se yon fèt ki, lè 30 lan rive, tout moun ap mande, kote vakabon yo? Enben, ok, bòn fèt, wi. Bòn fèt, wi, papa. Bòn fèt, papa. Bon, m di w li. Ou konprann? Men, san yo pa rann yo kont ke gen de papa, ok, ki fè de sakrifis enòm pou kenbe diyite yo, pou kenbe valè yo, pou kenbe mounite yo, pou pèmèt ke demen, pitit yo, pitit fi, pitit gason yo genyen, ok, oubyen timoun yo leve, lè y ap pase yon kote, yo pa di men pitit vòlè a. Èske w wè? E di tankou pa egzanp, ti Jovenel la, ou konprann? Se vre l gen dwa inosan nan mitan tout move zak papa l ap fè. Men, e lajan vòlè l ap manje. Èske w wè? Se lajan vòlè l ap manje. Donk, sa vle di lè l lekòl li, oubyen m pa konnen kote l ye a. Konprann? L ap di, a, bon, papa w ap mache touye moun, vòlè, èske w wè sa m di w la, menm yon peyi l pa ka dirije. Donk, ki fyète w genyen pou pale de fèt papa? Èske Jovenel ap fete la jodi a? Mwen menm m ta renmen konnen èske pitit li a ba l kado jodi a? Mwen menm m ta renmen konnen èske pitit Martelly resevwa kado? Ba l kado. Èske w wè sa m di w la? Alò, je suis papa malgré tout. Bon, kanmenm, mwen menm se te sa m te vle ajoute nan zafè kesyon fèt papa. M ap tann lòt kesyon, paske mwen menm sa a, se de bagay ki revòltan. Mwen menm lè m aprann, èske w wè sa m di w la, ke m papa menm jan ak tout moun sa yo. Ok, m byen kontan, m byen kontan sa w di an, James. Se vre. Miki, sa k fè timoun yo ka fete fèt papa, paske timoun a Miki yo pa Ayiti. Moun yo ka fè bagay lan, bann pitit a yo pa Ayiti, pitit a yo isi. Sa vle di yo isi, y ap byen viv, y ap byen bwè. Bon, men mwen menm, wè jodi a m manke pa fè emisyon an pou jan m tande Ayiti ye, pou jan m tande bagay yo ye, m wè Jovenel ap pale, y ap tire, bal ap tire, bal ap chante. M di konsa, m pa vle fè emisyon an, se Best NST ki di m konsa, menm si nenpòt jan l ye an, fè l. Pase mwen bagay lan, i fè m mal. Ayisyen ap soufri. Tankou, ou wè kounye a la, m ta pral mande w kòman fèt dèpè a ye, m byen kontan w reponn li. Kòman fèt dèpè a ye Ayiti? Sa vle di, kijan fèt dèpè a ye Ayiti? Menm si m pa kwè l ap fete, but m pral reponn li, m pral poze w kesyon an kanmenm. Pa gen gaz, nou nan fè nwa. Ok, men kòman fèt la gen pou l ye, paske se si ke se nan dènye semèn nan. Ok, nou menm Ozetazini, se jodi a. Men m ap pwofite tou pou m di bon, ann di bon jan rekòt kafe a tout papa ki Ozetazini, papa k ap swe, papa k ap leve gwo bout fè, papa ki nan tomat la, papa ki nan pote chaj la, papa k ap kondwi taksi yo. Donk, m salye nou tout, m di nou bon konba, paske bagay la, se kif kif li ye, se san pran souf li ye. Donk, vrèman, m felisite nou, e m ap di nou bon konba. Donk, fèt la bò isit, alò, lè l gen pou l fèt la, se si ke l ap toujou nan blakawout. Ok, fèt papa yo, se si ke p ap gen gaz, paske Matisan bloke, gaz pa ka pase. Se si ke papa yo jiska prezan yo poko konn si y ap soti al bwè krèm a timoun yo, oubyen si y ap al manje yon pizza a timoun yo, oubyen si y ap pase fèt la lakay yo nan kouran. Paske papa, papa ki Site Solèy yo, papa ki Solino yo, papa ki anndan nan Gran Ravin yo, papa Matisan yo, se genyen se nan de kan de refijye yo ye la aktyèlman, ok. Yo pa menm ka rive lakay yo, vwa menm se nan, se sou katon yo ye anndan nan sant spòtif de Carrefour lan, ok. Se la yo ye, se la yo pral pase fèt la. Donk se si ke papa sa yo jounen jodi a, se nan fè nwa yo pral pase fèt la. Se nan grangou yo pral pase fèt la. Se nan ensètitid ke yo pa konn si kay yo, yo pa boule yo Matisan. Se la, se nan moman sa yo, se konsa yo pral pase fèt la. Men kòman fèt la ye Ayiti. Mimi. Mezanmi, sa tris, sa tris anpil pou ap tande. Gade isi, m parèt nan shop, m t al achte bagay pou papa m, m t al achte kat, achte bagay pou papa m. M wè moun ap pran bouloun, moun ap achte yè, makèt vid, tout moun ap bwote makèt pou y fete fèt dè pè. Mwen menm se chwa m ap fin fè la, epi m pa m rete jis Miami. M ap fin fè chwa, m gentan fè manje, m fè yon bèl shrimp, byen bèl bagay m pa m renmen, m fè makawoni, kounye a m pral desann Miami pou m al pote manje pa m ba li. Paske papa m fè anpil sakrifis pou nou. Pa m wè kijan peyi an ye. Mwen, James, m pral di w ki sakrifis, m ap di tout moun ki sakrifis pa m fè pou mwen. Lè pa m gade, mwen menm m pa leve nan gran, m pa leve nan gran fanmi. Mwen m t ansanm avè paran m, mwen m gen de pitit, pa m se yon malere li te. Lè pa m gade sitiyasyon peyi a, jan y wè sitiyasyon peyi an ye, pa m gade, y wè pa gen avni pou jèn, pa gen anyen, mwen lè pa m pati, m te piti, m te ka nan 2 zan. Lè pa m wè, pa m gen, m gon gran frè avè mwen menm, lè pa m wè sitiyasyon, jan sitiyasyon peyi an ye, pa m di tout ou fò y kite peyi Dayiti, paske li menm li deja pase mizè deja, li pa ta renmen nou menm nou pase mizè. Kounye a li pa pran risk la ansanm avè manman m, li kite nou nan manman m, li menm. Pa m pran bato, pa m se pa avyon li pran, se bato papa m pran. Pa m pran lanmè a sou vant. Li pa, li pa, li konnen gen reken nan lanmè a ki ka manje l. Li konnen gen move tan, pa m pa menm konn naje. Pa m vini pa m monte yon bato, paske li di konsa avni pa nou, se pa Ayiti li ye. E si nou, si m t Ayiti kounye a la m te ka gentan mouri. M pa t ap la ankò. M pa t ap ka soti. Se gras a papa m, pa m vini isi, fè, pa m vini, pa m vini nan bato, pa m pa gen kenn fanmi isi, kenn moun Etazini, pa m just wè bato ap vini, moun Pòdepè yo konn gen bato, pa m ale jis Pòdepè, pa, mwen m di papa m pran lanmè a sou yon planch. Poukisa pou avni pa mwen menm ansanm avè frè m? Pa m pran bato a, gras a Dye, pa m rive isi. Lè pa m rive isi, pa m pa t menm gen moun isi, se ka moun pa m t ap dòmi. Pa m rete ka moun pou yon bann tan, pa m travay di, pa m travay nan, pa m di konsa, yon lè lè li travay, pandan l ap leve lannwit, li jwenn yo koupe tèt yon moun, yo lage nan raje. Malgre sa, li pè, li pase kanmenm. Li di konsa, la, avni pa nou l ap oblije fè sakrifis pou nou. Pa m fè sakrifis pou nou. Jiskaske pa m vin bon, pa m vin travay, pa m kounye a pa m se pwofesè li ye, pa m al lekòl, pa m al travay, l al lekòl. Jiskaske pa m vin regle tout bagay pou nou, epi pa m voye chèche nou. Se gras a voye chèche nou an ki fè nou pa nan sitiyasyon, ki fè nou, m pa ka di nou bon, men jan nou ye la, m ka di se milyonè nou ye. Paske si nou ta viv ann Ayiti, m te ka yon machann pistach. M te ka vann pate nan lari an. E m te ka pa menm la ankò, m te ka mouri. Pa m fè anpil sakrifis pou nou. M sonje m te malad. M malad, m rete Fort Lauderdale, m nan lopital Fort Lauderdale. Pa m desann chak jou Bondye mete soti Miami, chak jou vin lopital la. Menm si w wè m rete, menm si m wè 8 è di swa, pa m ap vini kanmenm. Sa vle di, e pa tout papa ki menm jan, gen bon papa, gen papa ki manman ki papa. Se sa moun yo, se sa lòm, m pa di ayisyen, se sa lòm pa konprann. Lè fèt dè pè, menm isi menm, yo pa fete fèt dè pè menm jan yo fete fèt dè mè. E, ok, pou manman, m dakò, gen papa ki pa bon vrèman. Gen bann papa ki pa bon. Sitou m ap, menm si y ap wè e moun ayisyen pral kritike m, sitou papa ayisyen. Paske mwen menm se ayisyen m ye, m pa lòt nasyon, se pa, se ayisyen m konnen, se ayisyen pou m di, m pa ka di lòt moun. On bann gason ayisyen, se mache ba fi pitit vire do kite yo. Bagay sa pa bon. E a pa se yon papa fè sa, epi gen bann papa ki bon. Gen bann papa ki fè sakrifis pou pitit yo. On papa tankou ou menm James, se on bon papa w ye. On papa tankou Bès Ernesti, se on bon papa. On papa tankou Dòz, sa se on papa ekstraòdinè. On papa tankou frè Louis. Mezanmi, m pa ka di w, frè Louis, m gen yon kouzin mwen yo rele Kerry. Kerry konn travay, yo peye Kerry, menm jou yo peye Kerry. Kerry ale nan McDonald's, papa l ki peye manje a. E papa l konnen Kerry touche, malgre sa, papa a peye manje a kanmenm, sa rele papa. Chaje bon papa. Chaje. Papa, chaje bon papa. Gen papa ki pa bon, men yon bann papa bon. Fò nou ka onore papa yo, sa k fè m fè emisyon an jodi a pou yo ka onore papa yo. Se pa tout, bon, sa ki fè m mal anpil la, sa k fè m mal anpil la, se lè m ale nan YouTube, m chèche yon chante pou m ka pase pou fèt dè pè. M ap di mèsi a Richie e m ap di mèsi a Gracia Delva. Paske se lè m gade m wè, se de grenn mizik m jwenn, se mizik Richie a, ansanm avèk yon lòt mizik papa. Apre sa m pa jwenn, m mande atis ayisyen yo, èske nou gen papa? Mwen m pa konn chante, si m te konn chante m t ap chante pou papa. M ale m antre m mete manman, m jwenn yon pakèt mizik pou manman. Men papa, atis ayisyen yo mezanmi, yo se sèl, pifò atis yo sèl pou fanm yo chante wi. Fanm, se fanm adwat, fanm agoch bagay. Men yo pa fè yon chante pou papa, pou manman, yo pa fè yon chante. M ap chèche, bagay la fè m tris, m wè chante papa, e mizik, e atis ameriken, men m pa jwenn chante pou atis ayisyen. Bagay sa se yon bagay tris li ye. M chèche, m chèche, sèl grenn mizik sa m vin jwenn nan, se mizik Richie an. Kounye a la, se sa k fè m pase e m pral repase ankò. Lè m wè m pa jwenn ki mizik m ta pral pase. Dance with my father again. Paske m pa ka jwenn yon mizik ayisyen pou m pase. Yon mizik papa ayisyen pou m pase, bagay la fè tris. E mwen menm m konnen papa m se yon bon papa li ye. Papa m fè sakrifis pou nou. Li fè anpil sakrifis. Li kite manman m Ayiti ansanm avè nou, manman m fè sakrifis tou. Men papa m fè anpil sakrifis pou nou ka soti kote nou ye la. E si nou te rete Ayiti, men frè m nan, frè m nan te ka pa viv, li te ka mouri. Se sa k fè m ap di tout papa yo bòn fèt, kenbe la pa lage. James, gon dènye kesyon m pral poze w. Apre sa, pou nou ka fini ansanm avèk emisyon, konnen lè a fini. Ki pi gwo sakrifis ou fè pou pitit ou? E, sa se yon bèl kesyon. E, lè m tande kesyon an la, mwen twouve kesyon sa a se yon kesyon ki pa mande reflechi paske tout moun ap fè de sakrifis pou tout moun ap fè de sakrifis pou pitit yo chak jou. E jan m t ap di sa talè a, èske sa m di w lan, kit ou bon moun, kit ou move moun, e se pa sa ki enpòtan, men se sakrifis ou fè pou kontinye okipe pitit ou. Se pa de sakrifis yo m t ap pale, se de m t ap jije aksyon. reyaksyon moun yo. Bon, brèf. Donk, mwen menm m ka di sa, e se chak jou Bondye mete m ap viv nan yon peyi ki vrèman gon, kòman m ta di sa, gon nivo densekirite ki tèlman wo, ann di se chak jou m ap brave danje, ok, pou m kontinye travay, pou m kontinye mwen menm, pou m kontinye, kòman m ta di sa, mete kòb nan pòch mwen, dinyman. Men, m ap raple nou, an 2012, aprè tranblemanntè la, vrèman, m te yon moun ki te bwouye, pa t konn egzakteman nan kisa pou m ta antre kòm aktivite. Paske pifò biznis, pifò enstitisyon sonbre nan fayit, genyen ki kite peyi a, genyen de kliyan ke m te genyen ki tonbe zewo. E mwen menm, si m ap fè yon parantèz pou m di, se yon sèl papa m rekonèt depi m piti, se yon frè m ki rele Doktè Pierre Luc Moïse. Nou ba l yon ti non ki rele Dòz. Donk, lè m ap gade jan misye ap devouye l pou pitit li, èske w wè, misye se yon egzanp li ye pou mwen, yon egzanp de papa. Misye se yon modèl, yon modèl de moun. Epi, m di, mete m sou mon pitit, pe enpòt ke w jwenn travay ou pa jwenn travay, fò w degaje w kon mèt Jan pou w kapab pote manje lakay ou paske w gon fwaye sou kò. Epi, pitit mwen alepòk an 2012, li gen 1 an, ok, paske se fen 2012 sa rive, epi, yon jou m soti nan lari a, m ale nan ansyen lekòl mwen, paske se la tout moun ki gen bezwen fè ann di yon tablo, yon foto, yon bagay, yo debake nan di m chèche yon atis. Mwen menm la, m fè jounen an, m pa jwenn anyen. Konn tande pa jwenn anyen. Eben, m kòmanse pran telefòn, m rele de twa zanmi. Gen menm pwoblèm avè m. Donk, sa te kòmanse pote m nan tèt paske se si ke nan pita, fò m antre avèk yon galya. Yon galya se yon bwat lèt. Donk, lèt la, se yon bagay ki esansyèl pou mwen menm. M gen dwa pa manje lannwit lan. Madanm mwen gen dwa pa manje lannwit lan. Men, rantre ak galya ki fini, e se dènye ti kiyè a ki te rete nan maten. Donk, sa vle di rantre avè l la te vrèman enpòtan pou sa. E frè m nan, se sa k fè m sot site non frè m nan, misye te fè m kado yon tenis. Yon bèl tenis jòn alepòk. Eben, se pi ba lopital jeneral, m vann tenis lan. M achte yon sandal pou alepòk 12 ou 13 dola. Met nan pye m, m monte lakay mwen ak galya. Paske sa yo, se de bagay ki primòdyal nan vi w. Zafè kesyon responsablite w. E se sa k fè jounen jodi a, mwen menm m ap egzòte tout papa goumen chak jou pou rete enb, pou rete diy, pou rete onèt. Ou wè onètete a, li depase tout bagay. Pito w moun, pito w ka gade yon moun nan je, jounen jodi a, tan w pèdi diyite w nan vòlò, nan fè move zafè pou kapab genyen. Al mete yon ti mizik pou nou ka retwouve James, sa se m bezwen fini ansanm avèk emisyon an. Nou yon ti jan pran yon ti jan twòp tan. Ban m gade pou m wè ki kote James ye. Pou nou ka fini ansanm avèk li. Pase m ta byen renmen. Bagay m ap di w la, sa se yon bon bagay. Papa, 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 manman se yon bon bagay, manman bon bagay, men papa bon. Mwen papa m pa ka di anyen de papa m ditou, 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 ditou. M pa ka di anyen, anyen, anyen. M te malad, m akouche, papa m fè de sakrifis pou nou. Sa vle di, papa ta sipoze jwenn anpil ankadreman. Men James la. Ok, James, monte pase li te koupe. E, monte, pase li te koupe, li la. James, ok, live lan te koupe. Ok, sorry, sorry. Non, san pwoblèm, san pwoblèm. Ok, sorry, fanatik yo. Ki toutafè nòmal. Ok, ou mèt fin fè yon konklizyon. Kòman? Ou mèt fin pale, nou pral fini, ou konn lè a rive. Ou mèt pale, ou pa tande, James? James Freeze. Nou konnen sitiyasyon peyi, nou konnen sitiyasyon peyi Dayiti, pa yo toujou ap tonbe, gen de lè moun yo. M kwè m fini ansanm avèk emisyon an la. M pral pase ti mizik pou nou, pase mwen menm se fete m ap fete. M pral vire kamera, m pral fè yon ti danse. M te di yon papa an Ayiti pase m gon sipriz pou papa yo. Premye papa ki te monte sou live la, m pa wè kenn moun di, gen yon moun te di m se papa, men li pa ban m prèv la. Best NSC te gon sipriz, 100 dola pou Ayisyen, pou yon Ayisyen, yon papa Ayisyen ki monte sou live la, sa vle di m pral kenbe 100 dola m pou mwen. Yon 100 dola ameriken pou papa, yon papa ayisyen, premye papa ki monte nan live la, pa gen papa ki monte sou live la, kounye a live la pral fini la. M di tout moun mèsi. Men Jimmy monte, wi. Yeah. Ok, James. Wi, wi. E, m ap fini tousuit paske se yon pwoblèm teknik, m ka konprann sa. Donk, wi. Donk, sakrifis sa, se yonn nan sakrifis ki make m. Ou wè? Se pa yon etalaj de sakrifis ke m vin fè, men m te vle pale de sa, paske sa te make m. Se te, jan m t ap di sa, Dòz se yonn nan sous de motivasyon m lè m bezwen fè yon bagay ki enpòtan nan lavi m, paske misye se yon modèl pou mwen. Donk se te sa m t ap ajoute kòm sakrifis. Se sa. Ebyen ok, mèsi anpil James, mèsi, mèsi. Ou fè m konprann anpil bagay. Sa vle di m konprann. Sa, ou menm se yon bon papa, yon bon sitwayen. M ta swete peyi a chanje. M ta swete peyi a chanje. E m ap toujou envite w nan live la. Lè, nenpòt lè m ka rele w, m ka envite w. Paske live sa se chak dimanch l ap fèt nan lè sa. Jodi a li m pran, m te konsantre pou m te fè l sou fèt dè pè. Paske jodi a se fèt dè pè li ye. Mwen papa m gen anpil enpòtans pou mwen nan lavi m. San papa m, se sèl Jezikri ki te fèt san papa. Apre Jezikri, tout moun ou bezwen papa pou fèt. Menm si lasyans travay, se vre, lasyans fè anpil bagay. Men lasyans pa ka fè yon timoun san jèm. San li pa jwenn yon jèm gason, pa gen timoun k ap fèt. Sa vle di, tout timoun, tout moun nèt, tout moun gen papa. Kit ou te gran nèg, ou te malere, ou te milyonè, ou te pòv, tout moun gon papa. Ou konn li, ou konn ekri, ou lekti en ekriti, tout moun gen papa. Se pou nou onore papa nou, pou nou renmen papa nou. Gen moun ki pa gen papa ki la, gen papa ki mouri, yo fè sakrifis pou timoun a yo koz yo mouri. Gen papa ki fè anpil move zafè pou timoun, li pa bon. But men se pou timoun ki fè yo fè yo. Sitou papa ayisyen, m mete yon gwo kout chapo pou tout papa ayisyen, nèt an lawonn, alawonn, m ta di an lawonn badè, alawonn badè, m di papa mèsi, m di mèsi a papa pa m, e m ap di mèsi a Dòz, papa Dòz, m ap di mèsi a Ton Felon, ki se yon bon papa. M sonje m ansent, Ton Felon pa papa m, se mari matant mwen. Lè m vini sot Ayiti, se kay yo m te rete, m te rete kay papa m, apre sa m vini rete kay yo. M ansent, antanke m wè sa, sa se yon papa li ye pou mwen, papa, m ansent. Ton Felon vin nan lopital la, Ton Felon dòmi sou yon chèz avè m nan lopital la, wi. M vin, m ap akouche, Ton Felon chita sou yon chèz. Papa Pit la pa t menm la, li te gon bagay l ap fè, l ap regle bagay, li di l ap vini. Se Ton Felon k chita avè m, se lè m pral akouche paske fò gon moun ki pou antre ansanm avè m, yo te mande se papa Pit la ki pou la. Ou tande tèlman papa enpòtan, yo mande se papa ki pou la ansanm avè m. Kounye a la, se lè sa, misye ap kouri vini. Men Ton Felon te la antanke papa ansanm avè m pou jiskaske Bianca soti. Pou jiskaske pitit fi m nan soti, m fè l, li te fè yon pil sa, e pa menm papa, yon papa adoptif ki fè sakrifis pou mwen. Sa vle di papa enpòtan anpil. Lè fèt dè pè a, fò nou fete papa nou, fò nou onore papa nou. E sa fè m di w mèsi anpil, James. M pral kanpe emisyon an la, m pral pase yon ti mizik pou papa, epi m pral fè yon ti danse, epi nou prale. Se enjoy n ap enjoy nou jodi a, nou oblije. Wi, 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 wi. Se sa l ye, wi. Paske se yon devwa li ye, e pou m remèsye w, pou m di w mèsi. Se moun ki engra k pa konn di mèsi. Mwen menm, m remèsye w anpil dèske w te ban m opòtinite pou m pale, pou m fè moun konnen kijan dabò mwen ye, kiyès mwen ye kòm papa, e kiyès mwen ye antank atis tou. Epi tou pou m kapab bwose kèk ti koze sou zafè kesyon peyi a. Donk, mèsi vrèman a Ti Koze e ak Bèbèt pou bèl show sa, bèl emisyon sa. Ebyen ok, mèsi Jimmy, m pral lage yon ti mizik la, epi n ap di tout moun yo babay, a la pwochèn. Mwen menm m pral kontinye travay la. Bravo pou papa ki bon. Konsyans pou sa ki pa bon. Konsyans pou sa ki pa bon. Konsyans pou sa ki pa bon. Bravo pou papa ki bon. Konsyans pou sa ki pa bon. Konsyans pou sa ki pa bon. Bye bye. Papa. Kiyès, oh, oh. Wè, poko, l ap vin di bye bye. On gentan Bye bye, all fathers over there. Okay, yeah.